Mwen sèlman vin avize nou ce soir ke demen si Dieu veut n ap gen yon videyo konplè k ap gen anpil enfòmasyon ladan l. Ok. Sou kesyon mach sa a ke pastè Gregory Toussaint, misye, ebyen li lanse pou demen si Dieu veut, ki se 9 jiyè 2023. Bonswa, bonswa tout fanatik Tonton Degode, komedyen pèp la. Byenvini sou chanèl Fils-Aimé Yvel, Tonton Degode, komedyen pèp la. Mwen se yon jèn ayisyen k ap viv nan lakou Brezil, kòm anpil moun konnen sa deja, sitou zanmi, kèk fanmi e kèk fanatik konnen sa osi. Mezanmi, mwen se yon jèn ayisyen konsekan ki renmen peyi m. Rèv tout ayisyen menm jan ak mwen se te rete nan peyi nou pou nou viv, pou nou travay, pou ke nou wè fanmi nou yo grandi, timoun nou yo, zanmi nou yo. Men se pa sa ke nou wè ki rive. Lamizè, mank de travay, pwoblèm difikilte pèmèt nou oblije kite lakay nou pou ke n al viv nan peyi, ann di nan bon kreyòl, nan peyi moun. Ok, pa bliye, lè w nan peyi moun, se yon lòt bagay. Mwen toujou repete l nan plizyè videyo ke m fè, mwen toujou di ke le vrai paradis des Haïtiens se Ayiti li ye. Dakò? M vini la pou m fè ti pale sa avèk nou. Demen si Dye ve, mwen gen yon videyo ke m ap poste, ki gen anpil detay ladan l. E aswè a, mwen sèlman vin avize nou. Mwen sèlman vin avize nou. Ce soir, ke demen si Dye ve, n ap gen yon videyo konplè k ap gen anpil enfòmasyon ladan l. Ok. Sou kesyon mach sa a ke pastè Gregory Toussaint, misye, ebyen, li lanse pou demen si Dye ve, ki se 9 jiyè 2023. Nan videyo sa a, n ap pral jwenn ki kote Ayiti, ebyen, li pran nesans, apati de ki ane, ok, n ap pral osi ba w kèk ti detay sou Gregory Toussaint, ki kote l sòti, ki laj li, ki lè l te fèt, ok, e n ap analize tou pou ke nou wè èske n ka pote plis detay sou, ebyen, aspè ke mach sa a li genyen, ann di, sou le plan espirityèl, sou le plan sosyal, e sou le plan osi sa k rele, ebyen, politik. Dakò? Paske m wè nan jou yo la, gen anpil moun ki t ap fè divèsyon, k ap di Bondye te pale ak yo, dimanch sa a, konprann, se pou pastè Gregory vann ti rès peyi a, konprann, anpil lòt bagay. Ok? Mwen menm, antanke yon jèn ayisyen, ok, m ap eseye prepare yon konteni pou ke nou kapab wè ansanm, ebyen, ki, ann di ke ki danje petèt ki genyen nan desizyon sa. Yeah, mwen menm antanke yon jèn ayisyen, mwen menm antanke yon jèn ki toujou panse bagay yo yon lòt fason, avèk konesans ke Dye ban mwen, mwen pral pote kèk ti detay pou nou, ok, sou kesyon mach sa a, e ki bon kote e ki move kote ke mach sa a, ebyen, li kapab, ebyen, pote pou Ayiti. Nan ki enterè pastè Grégory deside fè mach sa a, kiyès ki ba l dwa, dakò, kòman echèl nasyonal la, echèl entènasyonal la, ebyen, li wè pastè Grégory avèk inisyativ sa a. Dakò? Non pa m se Fils-Aimé Yvel, ret branche, mwen sèlman vin avize w demen si ve, si mwen pa bay lè, men m panse m ap gen yon videyo disponib, ebyen, sou chanèl sa ki se Tonton Degode Komedyen Pèp la. Jodi a n pa vin fè komedi, se yon dosye ki trè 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 enpòtan, ok. Kiyès ki dwe rezoud pwoblèm Ayiti? Èske se, ebyen, lòt nasyon? Èske se desizyon sa a pastè Grégory li pran? Èske se mach sa a ki pral delivre Ayiti? Kisa mach sa a, ki fwi mach sa a ka pote, ebyen, pou Ayiti? Ebyen, nan zye lòt nasyon yo, èske se yon bagay ki pral pèmèt yo wè Ayisyen de bòn, ann di ke de bon èy? Nou pa konnen, men la sèl choz nou kapab di w ke desizyon sa a l ap fè anpil aktyalite sou entènèt la sèjousi, e nou menm n ap pote plis detay pou ou. Nou pa gen yon, ann di ke nou pa jounalis, men, bon, ann di ke nou pa jounalis, men nou se jèn, nou ka panse. Ayisyen gon pwoblèm nan li, se ke tout moun ki vin avèk yon dlo, yo di l bwè l, li pa menm bezwen konnen sa k gen anba gode an, depi yo di l bwè l, li bwè l. Dakò? M ap pote plis detay pou ou demen si ve, plis detay. Se zanmi pa w, Fils-Aimé Yvel. Epi tou, si w renmen ti bout videyo sa a, ok, kite kòmantè w, si w ap tann nou avèk pwojè sa a, si w anvi konnen konsènan mach sa a, ekri nou, di nou, w ap tann nou demen si ve. M panse li enpòtan pou patisipe. Se frè pa w, Fils-Aimé Yvel, pou yon lòt jenerasyon. Nou renmen w anpil. Nou p ap janm sispann, ebyen, pale, nou p ap janm sispann, ebyen, leve vwa nou pou ke nou di jenès la, ebyen, li dwe kontribye osi nan zafè peyi. Mèsi anpil, se te Yvel Fils-Aimé pou yon lòt jenerasyon.